Kote y ap pran? Yo bay kouran pou eklere sèlman izin. Ou pa wè nan yon match Brezil, nan yon match Brezil a 2 zè konbyen, yo bay kouran pou 15 milyon pèsòn menm, paske yo di misye pa lage l, misye lage l yo tou pran l. An nou di EDH, poukisa nou nan lari a? EDH pa tande? Poukisa nou nan lari a? Sa n mande? Kisa n mande? Sa n bezwen? Sa n bezwen kat motè. Kisa sa n bezwen? Kisa sa n bezwen? Di l fò pou mwen, sa n bezwen? Nou bezwen otonòm, sa n bezwen. Nou bezwen otonòm, sa vle di ke nou bezwen pwòp kouran pa nou. Nou bezwen pwòp kouran pa nou. Gen 4 montè sou Wo Latibonit la, gen 8 motè Gonayiv, epi se pou yo ba nou 4. Lè gaz la vini ap divize l an 2 pou yo ba nou 2 pa nou an. Donk se ke Venezyela ki bay posibilite sa pou Latibonit, m panse ke se yon favè ke l fè nou. Se zansèt nou yo ki te mouri nan batay lakay yo pou yo te ba yo endepandans, an rekonesans, yo bay 8 gwoup ki pou alimante Latibonit. Ebyen, si jodi a Gonayiv kenbe kouran pou li, pyès otorite yo pa di anyen, e sitou lè yo desann anba Latibonit la, di sesi sela, ebyen nou menm, antanke otorite andedan Senmak, nou di ke fòk Senmak otonòm. Fòk nou genyen 4 gwoup pa nou, nou gen gaz pa nou, pou nou gen kouran pa nou. Paske Gonayiv gon batay y ap fè avè nou depi lontan. Nou menm nou di nou se moun Latibonit, nou menm pou n pa nan chire pit avèk yo, pou sa pa rive pi lwen, nou mande Leta santral, prezidan Michel Martelly, ki ap isit Senmak jodi a, nou espere ke tout jounalis yo pral met mikwo nan bouch prezidan an, pou yo di prezidan kouman afè kouran Senmak la ye, paske nou vle otonòm. Gen enfòmasyon ki fè kwè ke pa gen koneksyon ki fèt nan Gonayiv. Bon, se pa vre, se mechanste. Liy nan chak swa, li konekte, kouran rive la nan EDH, direktè Gonayiv la di pinga Senmak distribye l. Se mechanste y ap fè avèk nou. Yo di yn fwa yo distribye l, y ap koupe l. E se yo fè l deja. Se sa k fè ke jounen jodi a nou pran lari, nou felisite Alix, ki se direktè EDH, Marc Antoine Althoff, tout patisipan, tout militan, tout moun Senmak ki pran lari jodi a, nou felisite yo. Mwen, m rive yon dènye lè, m di moun yo manifeste pasifikman. Si bagay la pa regle pwochènman, nou p ap ka kenbe popilasyon an. Lè sa yo pral nan vyolans. Se responsablite pa Leta a. Nou mande avèk tout otorite, kit nan EDH oubyen nan gouvèneman an, pou ke yo pran responsablite yo, sinon Senmak ka eksploze nan men nou. Vis delege, pwoblèm sa a poze lontan. Èske ou menm antanke vis delege ou pot rapò deja o nivo Pòtoprens? M fè anpil demach, m fè anpil demach. Menm jou a, nou te nan direksyon jeneral, yo voye 800 galon gaz, 8000 galon gaz vin sou Senmak. Nan lòt semèn ankò, yo voye 8000 ankò. Sa vle di ke pa gen kontinite. Nèg yo se chak fwa peyi a cho, yo kalme l epi pwoblèm nan rekòmanse ankò. Nou menm sa nou vle, nou di antanke otorite, nou fè plizyè demach, nou rele sou direktè rejyon Nò, nou rele direktè jeneral EDH, ebyen pa janm gen anyen k mache. Si jodi a nou pran lari, fòk nou jwenn kouran pa nou, fòk nou otonòm, se pa kòm sa te konn fèt dan le tan. Sispann regle zafè politik ak kouran an. Moun Senmak ap mande pou yo pote 4 motè ke moun Gonayiv pran. Yo gen 8 motè. Yo pase 4 motè lakay yo, yo sere 4 motè an rezèv. Sa nou ye nou menm?